Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Byenvini sou chanèl mwen an nan yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou pral esplike w pou ki rezon ou menm jèn ayisyen ou dwe vann pwodui w sou platfòm sa ki rele Amazon nan. E bon, avan n kòmanse, m ap mande chak moun k ap gade videyo sa, yon fason pou w kapab ankouraje m e abòne ansanm avèk chanèl sa. Paske, an nou di, tout sa ke m ap esplike yo, se de, se eksperyans ke mwen menm mwen fè. E mwen peye anpil kòb pou m kapab aprann yo. Men m chwazi pataje l gratis ansanm avè w san ke w pa peye m. Men, pandan w ap pran l lan, pa bliye pou w abòne ansanm avèk chanèl sa. E, an nou di, Amazon se pi gwo sit e-commerce ki egziste nan mond lan. E ansanm avèk plizyè antrepo nan plizyè peyi, nan tout 5 kontinan yo, e Amazon ofri yon avantaj enòm a chak jèn, a chak moun ki vle fè biznis. Alò, an nou di, nan tan pase yo, biznis ki t ap fè anpil hit, ki t ap bay anpil kòb tou, anpil, mwen m konn anpil ayisyen ki miltimilyonè nan dropshipping, men pou le moman dropshipping nan sanse vin an bès. Alò, m ap pale w de dropshipping jan ke nèg yo te konn fè l la, mete, kreye yon store sou Shopify, epi òdè pwodui yo, pran pwodui sou AliExpress, lè moun nan kòmande, voye pwodui a bay moun nan. Sa, pou le moman, li an bès. Rezon. Premyeman, e menm jan moun k ap fè dropshipping yo, yo, m te kapab di w, ap chèche pwodui ganyan, se konsa tou, e moun k ap fè Amazon yo, moun k ap vann sou Amazon yo, se konsa y ap chèche pwodui tou. Sa ka rive gen yon pwodui la ki ba w, li tonbe, w ap fè kòb avè l, epi nèg k ap fè Amazon nan tou, l a la rechèch, paske Amazon nan vin ofri yon pakèt posiblite kounye a. An nou di, ki posiblite Amazon ofri w ki pèmèt, m te kapab di w, kliyan fè w, alò, kliyan yo pa fè, kliyan Amazon yo pa fè w konfyans, men se pito Amazon. Se sa k fè, yon moun, pou ale, alò, an nou di, achtè k ap achte sou platfòm nan, yo, dèfwa gen de enfòmasyon yo pa vrèman teni kont de yo pou yo achte nan men yon, pou yo achte yon pwodui. Paske yo fè Amazon konfyans, Amazon kreye yon konfyans lakay kliyan yo. Ann pran egzanp, Amazon ba w posiblite, ou achte yon pwodui, ou gen jiska yon mwa depi pwodui a pa bon, li pa de bòn kalite, oubyen jan w te panse li a, li pa konsa, ou ka tounen pwodui a back e Amazon ap ranbouse w kòb ou. E sa, se yon konfyans Amazon kreye lakay achtè yo. Enben, yon moun pou vann sou Amazon genyen 2 posiblite ki egziste ke w kapab vann sou Amazon. Se swa ou kapab swiv avè m sou òdinatè an la, ou fè Amazon FBM oubyen ou fè Amazon FBA. Alò, Amazon, ki diferans ki genyen ansanm avèk, alò, ki diferans ki genyen ant Amazon FBM nan e Amazon FBA? Amazon FBM nan, li vle di Fulfillment by Merchant. Men, e sa vle di, se machann nan ki ap okipe l de lojistik, se li k ap okipe l de anbalaj pwodui an, se li menm k ap okipe l de livrezon pwodui a. Sa vle di, sa se customer a, li monte sou sit la, sou store la, li achte l, men store la se sou Amazon li ye. Yon fwa ke li fin achte, kounye a Amazon resevwa kòb sa pou ou, ou menm ou pral ship pwodui a bay customer a. Men, pou ki difikilte ki genyen nan sa? Premye difikilte ki genyen lè w ap fè FBM, lè sa, tout pwoblèm, ann pran egzanp pwoblèm reta, se sou ou. Ann pran egzanp, si toutfwa achtè a kòmande pwodui a, ou pral pran 5 jou, 7 jou, 8 jou pou w ekspedye pwodui a bay konsomè a. Lè sa, li menm, li pral fache avè w, li kapab, e Amazon kapab menm pran gwo gwo sanksyon kont ou. Youn nan sanksyon ke m te kapab di w ki pi grav ke l ka pran kont ou, se, an nou di se dezaktive store la. Ou gen dwa gen yon pwodui la w ap byen pase ladan l, w ap fè kòb, epi Amazon li rete konsa, li dezaktive store la. La, e sa k fè, e la, yon moun k ap fè FBM, monchè, e li vrèman, m te kapab di w, li mande pou w vrèman. akselere w sou li, konsantre w sou li. Lòt bagay ankò ki genyen lè w ap fè FBM. Lè w ap fè FBM, ann pran egzanp, lè yon moun monte sou sit Amazon nan, li tape yon pwodui, ann pran egzanp, li tape mikwo, e li pran make mikwo pou mikwo PC, e ou menm k ap fè FBM nan, ou menm w ap vann mikwo PC a, lòt moun k ap fè FBA a, l ap vann menm mikwo a, moun sa gen posiblite pou l rank nan premye paj. Lè sa, lè moun nan tape mo kle a, gen posiblite moun k ap fè FBA a pou li monte nan premye paj rechèch la. Paske Amazon gen plis enterè nan moun k ap fè FBA yo ke moun k ap fè FBM yo. Epi lòt, m te kapab di w, lòt ti pwoblèm ankò ki genyen nan FBM nan, se ke lè w ap fè FBM, monchè, ou vin tankou se yon store ke w genyen fizik, ke w toujou la, w ap jere l. Pase se ou k ap kòmande pwodui w, se ou k ap mete lebèl nan pwodui w, gen de seri de travay se ou k ap fè l, se ou k ap rete la de tanzantan pou wè lè w gen yon òdè pou w kreye fich pwodui w pou w voye li bay achtè a. Men, tout sa yo, m te kapab di w, se yon bagay ki pran tan w. Li pran tan w. Ann pran egzanp, yon moun la k ap fè FBM, si tankou lè w ap sòti, ou pral an vwayaj, monchè, ou oblije pral fè yon ti fèmen store la. Se tankou se yon boutik fizik ou genyen, lè w ap sòti ou an vwayaj, ou oblije fè yon ti fèmen l paske ou p ap gen tan. Oubyen tou, ou peye yon moun pou jere l pou ou, pou jere bagay yo. Men kounye a FBA. FBA a kounye a, èske l gen pwoblèm? Ki pwoblèm, ki avantaj li genyen e ki dezavantaj? Pou FBA a menm, avantaj li, se ke li pèmèt ou achte pwodui w, kòmande pwodui w. Ann pran egzanp, yon moun, bon, majorite moun k ap fè Amazon FBA, se Lachin yo kòmande pwodui yo. Ou kòmande pwodui w Lachin, ou voye l nan yon antrepo Amazon, Amazon okipe l de anbalaj pou ou, anbale pwodui a pou ou, li okipe l de estokaj pou ou, e li okipe l de livrezon pou ou. Si toutfwa yon achtè ta gen yon pwoblèm nan delè de livrezon an, sa pa pwoblèm ou, sa pa pwoblèm ou kòm vandè. E se Amazon ki responsab. Bon, malerezman, alò, se yon bagay ki fèt ase souvan pou Amazon pral pran tan pou l livre yon koli a yon kliyan ki kòmande l, paske sa se yon bagay Amazon pa vle. Sa vle di, premye avantaj la, se ke li ba w tan. Ann pran egzanp, yon moun ki renmen vwayaje, yon moun ki renmen detanzantan k ap deplase, Amazon nan, li, lè w fè FBA a, li ba w posiblite, paske avèk telefòn ou sèlman, avèk telefòn ou sèlman, ou kapab kontwole store w, ou kapab verifye vant ou, ou kapab kòmande pwodui w, voye l bay Amazon, gon pakèt bagay ke w gen dwa pa menm bezwen òdinatè pou fè l, e lè w ap fè FBA a. Lòt avantaj ankò ki genyen nan FBA a, se ke ou gen posiblite, sa m t ap di w talè a, lè ke w gon pwodui ou liste l, ann di konpetitè w la, si li menm li se yon moun k ap fè FBM, gen posiblite pou w bat li. Lè m di w gen posiblite pou w bat li a, se ke Amazon ap pèmèt pwodui sa a, m te kapab di w, e vin nan zye kliyan an premye, lè ke l kòmande. Paske majorite moun k ap achte an liy, e 70 pousan ladan yo klike sou pwodui ki nan premye paj yo. Sa vle di 70 pousan nan moun k ap achte yo, sa ki monte an premye yo, se yo, e sou li yo klike pou yo òdè pwodui a. Men ou menm, si ke w fè pati de moun k ap fè FBA yo, sa vle di ou vin gen yon avantaj anplis ke moun k ap fè FBM nan. Paske moun k ap fè FBA a, ann di, e pou frè FBA a, premyeman, kisa l ye? Si ke ou gen yon kont, alò, kanmenm, si w ap fè FBA, ou oblije gen yon kont pwofesyonèl, ou gen yon abònman ke w peye 39 dola 99, an nou di 40 dola. E sa depan de nan ki peyi ou ye. Ou peye l 40 dola e chak mwa. E anplis, Amazon gen yon frè ki yon frè anviwon 14 ak, alò, anviwon 15 pousan sou chak pwodui ke w vann. E anplis, li gen yon frè ankò de livrezon ke li ke w peye, ke li menm li touche. Sa vle di Amazon gen, li fè plis kòb nan men avèk moun k ap fè FBA a ke FBM nan. Se sa k fè li bay plis posiblite ansanm avèk FBA a. Men, lòt avantaj ankò yon moun k ap fè FBA a genyen, se ke gen de seri de travay ou pa pral nan pèdi tan pou pral mete e fè anbalaj pwodui, gen ou pa pral pèdi tan pou pral okipe w swen de seri de lòt bagay, pase sa yo, otomatikman pwodui a rive lakay Amazon, Amazon stoke pwodui a pou ou, epi li responsab livrezon pwodui a. Sa vle di mwen menm, si yon moun ta mande m ant FBM e FBA, kisa l ka fè? Mwen m t ap pwopoze w, m t ap di w monchè, FBA. E anplis FBA a, pa gon kantite pwodui ke Amazon di monchè pou w voye pou mwen. Ou ka chwazi di ok, ann pran egzanp, nan ka ou moun w ap teste yon pwodui. W ap teste yon pwodui, ou ka voye 2 pyès bay Amazon, ou ka voye 3 pyès bay Amazon, epi ou wè li ok, ou voye yon lòt 5 pyès, ou voye yon lòt 10 pyès, epi si w wè se yon pwodui k ap byen vann, ou ka voye 2000, 3000 pyès, sa pral depan de volim kòb ki nan men w. Sa pral depan de volim kòb ki nan men w. Men lòt moun ankò ki dèfwa, anpil nan moun ki apèn ap demare yo, yo chwazi fè FBM. Rezon k fè yo fè FBM, pou yo kapab teste pwodui. Teste pwodui, gade ki pwodui ki mache, gade ki pwodui, kòman, m te kapab di w, kòman mache a ye, kòman mache a ye, sa. E se youn nan rezon ki fè anpil moun dèfwa lè y ap demare yo fè FBM. Alò, moun ki fè FBM lè y ap demare yo, se plis moun, ann pran egzanp, yon moun ki Etazini, k ap vann sou marketplace Etazini, ka chwazi fè FBM, pase pwoblèm livrezon an, alò, livrezon an pa vrèman reprezante yon twò gran pwoblèm pou li. E ankò, yon moun ki Kanada ka chwazi fè FBM tou, yon moun ki nan nenpòt lòt peyi, e depi w ap vann nan peyi kote w ye a, ou ka toujou fè l. Ou ka toujou fè l, e sa p ap reprezante yon pwoblèm pou ou, men, sof ke fòk ou mete tan disponib pou li. E fòk ou mete tan disponib pou li, se vrèman, m te kapab di w, e se tankou se yon store fizik ou gen, paske de tanzantan, ou gen pwodui w ki stoke lakay ou oubyen nan depo kote w ye a, e de tanzantan l ap mande w fò w voye zye sou li, fò w gade èske pa gen ti pwoblèm, ou konprann, tout sa yo, w ap okipe w de yo. Men, pou FBA a, pa gen bagay konsa. E si tout fwa yon moun ou apèn kòmanse, ou ta vle konnen nan de modèl biznis sa yo kiyès ou ka fè, monchè, mwen konseye w FBA a. Lòt avantaj ki gen ankò, lòt bagay ankò e ki kesyon m te resevwa pandan semèn nan, gen anpil moun ki mande m èske si yo Ayiti yo kapab vann sou Amazon. Yes, ou ka vann sou Amazon pandan w Ayiti. Mwen menm se Ayiti m ye. Se Ayiti m ye, mwen fè Amazon FBA, FBA. Sa vle di, mwen kòmande pwodui a, m voye l nan antrepo Amazon, epi Amazon responsab de tout lòt bagay yo pou mwen. Pou metòd de pèman, kòman l ye? Se ke ou gen yon kont an bank, ou ka chwazi gen Mercury, gen Payoneer, gen plizyè lòt ankò ke w ka itilize. E ou pran, ou senkwonize l ansanm avèk yon kont an bank ke ou gen an Ayiti, yon kont an bank ki an dola, an dola, e ou senkwonize l ansanm avèk li, epi lè ke Amazon peye w, m kwè se chak 15 jou oubyen chak konbyen semèn, li depoze kòb la sou kont ou, epi ou fè virman, ou pran kòb ou, se swa ou mete l sou kanè w oubyen ou mete l sou kat ou, pou w kapab fè depans ou. Se vrèman fasil, antouka, mwen ankouraje nou ankò kontinye abòne avèk chanèl la, paske depi m wè nonb dabòne yo ap ogmante, sa ap enterese m bay plis e mete devwale plis sekrè nan jwèt la, e l ap ankouraje m tou pou m pataje konesans lan e plis ansanm avèk nou. Deja mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Pa bliye, kòmante anba, tout kesyon w gen pou poze yo, poze l anba videyo a. Mèsi, a la pwochèn.